Resamman, Anie Alerte di li pi konn chante ke anpil moun ke yo konpare avèk li. Gade byen wi! Te genyen yon Anie Alerte avan deklarasyon sa a, gen yon Anie Alerte aprè deklarasyon sa a. Lè w ap viv nan yon sosyete san objektivite, kote moun ki plase pou pale de pwès, de akonplisman, chwazi pale de moun yo renmen sèlman, ou pa gen chwa ke mete anfaz sou ou pou kont ou. Ou pa bezwen pèsonn met limyè sou ou. Moun pa gen pou met limyè sou ou. Ou bezwen sûr de talan w, ekspoze talan w, defann talan w epi tan ap ba w rezon. Le véritable juge c'est lui, le temps. Ou ka panse sa w vle de mwen jodi a, men se sa w pral panse demen an k pral fè w wè se ou ki te toujou nan erè, ki pral montre w jan w te piti yè. Depi lè Annie di sa, menm moun ki pa t renmen l oblije al tande l avèk plis atansyon. Poukisa w konnen? Pou yo al eseye dezapwouve l paske l di l konn chante. Moun ki pa t janm met aksan sou talan l, ki konn wè l selon sa yo ye. Gen sa ki te konn wè l, pa egzanp, kòm yon moun ki te gen relasyon ak Mikaben, sa ki te konn wè l tankou yon moun ki bezwen atansyon. Li resantre diskisyon an sou talan l. Lè yo wè djaz la konn chante vre, paske lè y al fè tripotay, y al chache epi yo wè djaz la ap met vwa atè, kounye a yo atake outfit li. Ou pa konprann non.